Staff emisyon Lage m pou m pale ki difize sou antèn radyo Oxygène FM nan Okap chak dimanch sòti 3 pou rive 5 è nan aprèmidi, rapousuiv ak distribisyon jwèt pou timoun yo dimanch 16 janvye 2022 a, jan sa te prevwa. Vilma John Soften, youn nan prensipal responsab JP Star TV Production yo, remèsye yon lòt fwa ankò tout moun ki te patisipe, notamman ansyen majistra Kap-Ayisyen an, Yvon Althéon. Nou di bonswa tout moun e deja nou kontan pou nou kapab la ansanm avèk nou ankò. E JP Stars nou remèsye ou k ap mete nou anlè. E bonswa majistra Yvon Althéon ki fè yon gran travay jodi a kote yo t ap bay jwèt a tout moun ki pa t jwenn chans benefisye jwèt 2 janvye. E nou di mèsi egalman a Fondasyon Rose et Blanc, yo menm ki sipòte majistra Yvon Althéon pou yo te kapab jwenn jwèt pataje ansanm avèk moun ki pa t benefisye 2 janvye yo. Sèten benefisyè sou bò pa yo eksprime gwo satisfaksyon yo genyen pou kado sa yo. Jodi a se yon gran fete n kapab remèsye majistra Yvon paske li kenbe pawòl li lè li fè pa de pwomès li. Yon gran mèsi paske ou respekte pwomès ou. Deja lè m te vin la, m pa t gen chans m ka benefisye jwèt pou timoun yo. Jodi a m tounen ankò e mwen arive benefisye jwèt pou ti sè m ak ti frè mwen an. M ap remèsye Fondasyon Rose et Blanc. Jodi a m kapab di majistra mesye Yvon Théon mèsi paske m wè l ap fè yon gwo travay e l ap toujou fè gwo travay, l ap kontinye e n ap tou di l mèsi ak tout konpreyansyon l. 2 janvye m te vini, m pa t jwenn pou timoun mwen. Jounen jodi a yo fè m plezi, yo fè m kado 2 bèl kado. N ap fè remake bèl ekip sa renouvle detèminasyon yo genyen pou kontinye avèk seri aktivite sa yo a chak fwa okazyon sa yo reprezante. Lionel Dorcilien, JP Stars TV, Production.